Kèt, so, men, dat m gen randevou ansanm ak misye la, men, m pa tann misye, men, misye pa janm vini, men. E m prese la, m pral soti, m gentan fè vant mwen la. Oh, alò sa k gen la? Oh, sa k gen la baz mwen? Bon, dat m ap tann ou men, ou ka chita wi baz. Bon, dat m ap tann ou men, ou pa janm vini men. Ah, ou konnen m te pase fè yon bagay devan. Ah, monchè, ou konnen m te di w m bezwen bon moun met nan travay la men. Monchè, tout bagay gentan regle men, sof ke m bezwen pou ta vin travay demen. Men, a kondisyon men, fò w serye baz. Bon, nèg serye m ye baz. Ou kwè w pa konn pran afè moun men? Non, depi m piti m pa janm fè bagay sa non baz. Vòlè, m pa janm konn fè bagay sa non. Nèg serye m ye. Fò w serye nan vi w baz, paske travay sa la papa, yon bon travay li ye men, m bezwen la papa, demen ou mèt tou vin travay ladann la baz. Sèlman ou di w serye men. Wi men. Oh. Sa k gen la? Oh, anfòm wi baz mwen, ki la? Ah, m te fè yon bezwen. Eh, kòman m bezwen? Yo, m bezwen men. Ou pa ka la, m lakay la ansanm avè w, yo ban m yon telefòn chaje. Bon, men m pa ka jwenn telefòn nan. E mwen avè w ki te nan kay la baz. Kòman ou fè? Mwen menm. Yo, pa fè bagay konsa papa. Yo, sa pa telefòn nan men. Yo, ban m telefòn mwen papa. Ban m telefòn mwen men. Gade. Bon baz, bon, m kwè w di w se yon moun serye, ou pa janm konn fè sa k pa pou ou men. Non men, m pa vòlò non baz. On esèy n ap fè.